Chak lendi 4 è 30 pou 6 è 30, L'évangélisation aide le pays avèk pastè Jude L. Point. E jedi 4 è 30 pou 6 è 30, L'évangélisation aide le pays avèk pastè Jude L. Point. La jeunesse. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, exposez vos requêtes à Dieu par des prières et des supplications. Paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Déjà, c'est votre serviteur, Pasteur Jude L. Point. Lemisyon Ti Koze Kretyen Chita Tande ki rantre lakay ou yon fason pou kapab pran ti chèz ba w epi an nou tande quelle est la volonté de Dieu. Alò, sa fè plezi chak fwa mwen pase pou m fè emisyon sa paske nou fè kè m kontan. Nou abòne, nou like, epi nou kòmante. Sa pouse m aleksè fè m santi ou vrèman apiye travay la k ap fèt la. Levanjelizasyon èd le peyi. Levanjelizasyon èd le kretyen. Alò, chè frè e sè, ami dan le Seyè, mwen konnen n ap viv nan dènye tan. Lè jou son movè. Moman yo pa fasil, moman yo pa dous. Moman yo vrèman bay gwo doulè. Men nou menm nou pa fè bak, n ap toujou rete. N ap fè silans pou lesyèl toujou batay pou nou. Men nou chak bezwen konnen kisa Bondye vle. Nou bezwen konnen kisa Bondye dakò. Se sa k fè n ap toujou tande lemisyon Ti Koze Kretyen Chita Tande. N ap grandi ansanm, n ap familyalize nou. O, waw, Jezi renmen nou anpil. Chè frè e sè, ami dan le Senyè, nou vin di ou jodi a, nenpòt gason ki chita ap kale madanm ni, ap bat madanm ni, ap bay madanm ni gwo kout pye, kout kalòt, ebyen, sa p ap rete mesye a byen pi devan. Pou ki rezon? Se paske lè Adan te nan jaden an, li te vrèman gen anpil chagren ki te kouvri l. Li t ap gade bèt yo ki gen moun, ki gen vrèman bèt parèy yo, bourik ap vole sou bourik, cheval ap vole sou cheval, kabrit ap vole sou kabrit. A, misye, chagren pran l. Lè chagren pran li, Letènèl dèzame di, A, li pa bon pou nonm nan ap viv pou kont li. L ale, li retire yon, li fè Adan dòmi, li retire yon kòt. Konprann? Li pran yon kòt Adan. Lè l vini, l bay Adan, Adan di, Waw, sa se chè m. Sa se zo m. N ap rele l fanm. Paske l gentan wè sa pase chagren li. Sa ap vrèman ede l. Se sa k fè se Bondye, Bondye fè l konsa. Kounye a si madanm lan ou pran ni frè m, nenpòt jan n ye a, e pa kout pye kalòt, se pa imilyasyon, se pa koupe l kout zye. Non, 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 non frè m, m vin di w sa, vrèman, si w te konn fè sa, pa fè sa ankò. M pa janm ko wè yon gason k ap maltrete madanm li pou sa fini byen pou li. Poukisa? Madanm lan, li se manman w, li se sè w, li se kouzin ou, li se matant ou, li se marenn ou. Li pa posib pou w ap fè l tout move jan sa yo, pou w ap maltrete l, pou w ap pran lòt fi sou li. Non, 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 non. Dye fè nou konnen gason ap kite kay manman l ak kay papa l pou l vin fè yon sèl ak madanm li. Sètadi, se paske madanm lan ap ranplase manman an. Se yon manman w gen nan men w, frè m. Se pa goumen pou ap goumen avè l. Dèfwa gason ou wè t renmen goumen ak madanm ni konsa, wa gen defo pa w. Wa gen defo pa w. Li senp wè ti pwoblèm madanm lan pou l maltrete l, men li menm gwo defo pa l la, li pa janm ka eseye admèt. Se yon moun ki san konsyans. Depi w san konsyans, w ap wè madanm nan pa itil. E yon kay ki pa gen yon fi ladan l, kay sa ap maltrete anpil. Paske medam yo, yo gen tout wòl yo. Yo gen tout fonksyon yo. M pa wè pyès kote ki make gason an pi enpòtan ke fi a. Oubyen gason an gen plis valè ke fi a. E pa vre. Nou tout gen fonksyon pa nou. Nou tout gen wòl pa nou. Tout moun rete nan pozisyon pa yo. Lè konsa, n ap mache de viktwa an viktwa. Se yon bagay ki di anpil lè w gade mesye a gen yon pwoblèm ak madanm nan, l ale yon lòt kote, l ap pale de madanm nan. Se de tèt pa w w ap pale. Ou pa gen dwa rive w ap pale de madanm nan, w pale de li, w pale de li. Monchè, ou pale twòp, w ap modi. Ou pa gen dwa lè w ap pale de madanm ou a yon lòt moun se tèt pa w w ap pale dayè ou menm ak madanm ou nou fè yon sèl. Gen bagay ou pa gen dwa ap mete l deyò, ou pa gen dwa al pale l frè, ou pa gen dwa pral eksplike l a lòt moun non, bagay se bagay pèsonèl. Fò gen sekrè frè pa m. Fò gen sekrè zanmi m. Pa maltrete madanm ou nan tout sans. Ok pa fè sa depi w fè sa ou koupe nan vi w ou koupe nan benediksyon w paske medam yo se yon èt fèb li yo ye yo trè fèb ou konprann mesye yo trè motive men e pa pou rezon sa w ap maltrete l ou pran l pou anyen gen gason k konsidere madanm li tankou se fatra non li pa bon frè. Wap modi tout bon vre depi wap fè sa paske madanm lan vin met tèt li ansanm avèk ou poul ba ou respè ou menm pou bal love pou renmenn nou pa janm ko wè yon moun ki rayi tèt li moun nan toujou pran swen tèt li ebyen ou se chèf wi ou se chèf men wap pran swen madanm ou ou dwe madanm nan ou dwel ou dwe peyel sa ou dwel la ou dwel kabann ou dwel mèb ok ou dwel kay ou dwel machin paske se ou te al koze avèl ou prann responsablite ou li ye se paske ou santi ponyèt ou te bon ki fè ou al ou prann ou koze avèl jounen jodi ou pa ka prann pou ap maltretel ou ap goumen avèl. Wap kitel san manje hein ou deja dwel ou dwel bag ou pa janm ko peyel hein ou dwel mèb ou pa janm ko balil yon bèl kabann ou pa janm ko balil ou konprann ou dwel ou dwel poul viv nan yon kay nòlmal menm jan a tout lòt fi li se yon fi menm jan a tout fi ou dwel tande frèm ou dwe peye madanm nan se pa goumen se pa kitel grangou se pa kitel pye atè dayè nan mitan fanmi li li sipoze yon fanm ki erez. Se pran ou vin prann, ou pran responsablite l. Epi tout fanmi ap ret tann kòman ou pral pran swen sè yo a, matant yo a, kouzin yo a. Men kounye a se ba l kout pye, ba l pitit, kout pye, pitit. Non, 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 frè, w ap modi wi. Si w pa chanje fizi w direksyon, w ap modi. Paske medam yo, yo pa la pou yo soufri. Yo la pou yo pran swen w tanzantan, ou konprann, lave, pase, enhen, fè manje, netwaye kay, epi fè pitit, kouche nan kabann, ou konprann, men fò w fè l erez tou, fò w fè kè l kontan. E pa tout tan pou ap fè l fache. E pa tout tan depi l tande vwa w pou pipi gentan kenbe l pou l ap kouri al kache anba kabann. Non frè, li pa posib non. Li pa bon non. Si w pa vle modi, chanje fizi w epòl. Depi kounye a menm ou fin tande videyo a, se pran men madanm ou di cheri m mande w padon, m mande w ekskiz pou tout fot mwen te fè. M dwe w, m vle peye w. Gen anpil nan nou ki fè nou poko ka peye medam yo, pawòl nan bouch nou vin koz nou modi. E depi w modi, madanm nan pral soufri e ou pap janm ka rekonpanse madanm nan. Alò, mwen di w sa, Jezi pa lwen pou retounen. Se pou nou repanti, ni mesye yo, ni medam yo, paske soufrans pap dous. Ou vle viv erez? Ebyen, jere pawòl la. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Jésus-Christ. Ou pa modi, chanje fizi w epòl. Pa pale madanm ou mal, pa kritike l, pa joure l, pa goumen avè l. Jezi ap vin jwenn ou pou w al nan syèl. E pa sa? A, w ap modi. Jezi ap vini, frè m.